M ap salye tout moun k ap gade emisyon sa a. Nou gen yon gwo atis ansanm avèk nou jodi a ki se Small G, Papa Street. N ap prezante tout moun Small G. Small G, n ap mande w pou fè yon ti avanse devan tele a, tout moun anvi wè w. What's up, dawg? Yeah, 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 se Small G, Papa Street, nigga, brick! Yeah, yeah, Small G, Small G. Aksho, aksho. Nou la, nou poze nan street la, nan bre, bre, hein! Yeah. Yeah, kòman w te fè antre nan rap, my nigga? Monchè, lè m t ap antre nan rap la, se Jezi ki te frape m, Jezi. Se Jezi ki frape m epi m lage m nan rap la, vlip, vlip! Oh, Jezi. You know? Ah wè. Èske w ka di nou ki pwojè ou gen ane sa a, Small G? Bon, ok, m ap di tout moun, nou mèt rete branche paske nan fen mwa a, m gon albòm k ap vini sou nou la, vlip! Ok, e m ap di nou sa tou, mwen m pa yon senp rapè, menm si nou ka wè m toujou fre, men m pa yon senp rapè, mwen m se yon antreprenè. Sa vle di, wè sa yo se ti pwostè m ap vann, wè. M ap vann zorye. Ou pa ka di w rapè epi ou pa gen kòb nan bounda w. Fake. Wè, m gen ti bagay m ap vann la, m gen lòt ti pwodui, wè, m gen ti kabare. Ok? Wè, m ap ba w 300 pou 70. Pale cho, pale cho, pale cho. Se Small G, Papa Street, nigga. Fò w fè kòb tou. E pa pran pòz rapè non, fò w fè kòb. Vann postè. M gen bon ti kabare la. E postè sa? Èske w ka pale nou de postè sa? Monchè, postè sa se te Cheval Desalin nan, men li. Cheval Desalin nan, ok, nan dènye batay la. E, wè se postè sa a Jovenel Moïse pa gen lakay li a ki fè moun ap rele nan bounda l la. E si Jovenel Moïse te gen sa, li t ap slay kò, ok? De bò. Yeah. Se te yon plezi pou nou te resevwa Small G.